Hello les filles! Se toujou yon plezi pou nou avèk ou. Mèsi dèske ou rete fidèl nan gade videyo nou. E ou menm si se premye fwa w ap gade videyo nou, nou di w byenvini. E tanpri, pa fin gade videyo sa san w pa abone sou chèn nou e deja mèsi pou sipò. Jodi a nou pral montre w kòman ke nou reyalize dlo diri nou pou nou kapab ede cheve nou grandi e ki pote tou briyans nan cheve nou. Diri li chaje vitamin ak mineral. Li ranfòse elastisite cheve, li pwoteje yo kont domaj epi li repare cheve a, epi li ede cheve a grandi pandan ke l ap ba yo briyans. Kijan nou pral fè sa? Nou pral pase pa pwosesis fèmantasyon. Kisa ki fèmantasyon an? Se lè yon kabòn idrate li vin tounen an yon asid oswa yon alkòl. Fèmantasyon dlo diri a, li menm pwoteyin ki ladann nan li vin tounen an asid amine e ke cheve nou li menm li vrèman konvenab nan anviwònman asid. Premye bagay nou fè, nou lave dlo diri a avan, answit nou jete dlo a. Apre sa, nou mete yon dlo ladann, nou kite l poze pandan 30 minit. Lè w fin kite li fè 30 minit poze, kounye a w ap fè ti bwase l jiskaske ou wè dlo a blanch. Donk ou pral koule dlo diri an, paske se dlo a li menm ou pral itilize. Men si ou vle tou, ou kapab mete grenn, ti grenn diri ladann pou kapab fèmante l tou. Kounye a la, w ap met, aprè ke ou fin koule l, ou pral mete l nan yon veso ki bouche, epi w ap kite l fè youn ou de jou. E sa depan de ou tou, donk ou ka kite l fè jiska 4 jou. Aprè dlo diri an fin fèmante, donk ou le jou ke ou pral itilize l, w ap mete li nan refrijeratè pandan kèlke minit pou kapab kanpe fèmantasyon an. E pou aplikasyon an, w ap sèlman fin lave cheve w, answit ou aplike dlo diri a, epi ou kite cheve w fè pi piti 15 minit anba kapichon, epi ou rense l. Mèsi dèske w te gade videyo nou. A la pwochèn, nou renmen w, babay!